Dimanch 24 mas 2024, bon wikenn pou nou tout. Nan mikwo Vwa Lakay la, se toujou sèvitè w e zanmi w Mercy Dieu. Se yon imans e reyèl plezi mwen ansanm ak nou. Byenvini nan yon nouvo videyo denfòmasyon. Magik 9, tout nouvèl san strès sou 100.9. Dimanch 24 mas 2024. Bonjou, bonswa tout moun ki branche 100 Magik 9 100.9. Se yon plezi pou n rantre lakay ou, pou n pote Panèl Majik pou ou. N ap salye tout moun ki branche n sou diferan platfòm Facebook nou yo, ke se swa sou paj Facebook Le Nouvelliste, Ticket Magazine Magik 9. Egalman, entènot ki ap swiv nou sou diferan platfòm nou yo, ke se swa sou paj Facebook Le Nouvelliste, Ticket Magazine. E n ap salye telespektatè nou yo k ap gade nou sou Tele 20, oditwa lan ki branche n sou 100.9 lan. Nou kontan rantre lakay ou, n ap remèsye w pou fidelite w avèk nou. N ap salye egalman Louinès Jean Charles e Berno Gusma ki nan reyalizasyon an. Germina Pierre Louis ki ansanm avèk nou. Bonjou Germina. Bonjou Wetster Liver, bonjou zanmi oditè, oditris Radyo Majik 9, zanmi entènot yo, se yon plezi pou n twouve w pou yon lòt matine enfòmasyon. Rete branche. Yon lòt matine enfòmasyon, nou konn fòma emisyon an deja. Yè, Pòtoprens ki leve anba pli, anba anpil tir nouri. Depi nan granm maten, rafal zam otomatik t ap retanti nan sant vil lan, nan Klèsin, Taba. Nouvelliste te aprann oprè don rivren ke bandi ame yo te atake baz Brigad Operasyon ak Entèvansyon Depatmantal lan, BOID, ki twouve l sou Fò Nasyonal. Lòt nouvèl ke n ap pataje ansanm avèk ou, yè, rankont ki te prevwa, alò nan rankont ki te prevwa ant manm dezinye nan konsèy prezidansyèl lan, li pa t pèmèt yo avanse sou 2 pwen enpòtan tankou mekanism pou chwa prezidan konsèy prezidansyèl lan ak egalman chwa premye minis lan. Selon yon rapò ki pwodui pa Biwo Kowòdinasyon dè Zafè Imanitè dè Nasyon Zini, vyolans ak ensekirite kontinye pètibe gravman èd imanitè nan Pòtoprens. Baraj woutye ak ensekirite anpeche Pwogram Alimantè Mondyal livre manje bay plis pase 18 mil moun. De nouvèl done alimantè montre ke prè de 5 milyon moun jodi an yo konfwonte avèk yon ensekirite alimantè ki egi e yo gen eskize nou, gen difikilte pou yo nouri. Vwala antwòt pwen ke nou pral pataje ansanm avèk ou nan Telegram Aktyalite an. Nou ap retounen sou 2 antretyen nou te reyalize okou de semèn nan. E nou pral pèmèt ou tande yon antretyen nou te reyalize ansanm avèk yon ti tan, ban nou kèlke segonn pou nou fè w konnen ki antretyen ke n ap pèmèt ou tande jodi an. Se antretyen nou te reyalize ansanm avèk pwofesè Patrick, alò Patrice Darancourt ak Emmanuel Ménard sou konjonkti lan. Vwala, sa ki pral fè esansyèl panèl majik pou jodi an. Germina, jan nou di li yè, rankont ki te genyen ant manm konsèy prezidansyèl dezinye yo pa t pèmèt yo avanse sou 2 pwen krusyal tankou chwa yon prezidan konsèy, chwa prezidan konsèy lan, egalman chwa premye minis ki pou akonpanye yo dirije peyi an evantyèlman. Efektivman, Liver, anviwon 15 jou aprè anons demisyon Premye Minis Ariel Henry, Caricom, aktè politik nan sosyete sivil la, yo menm yo gen difikilte pou yo twouve yon bon fòmil pou rann fonksyonèl Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Premye rankont travay yo te dewoule ayè samdi 23 mas lan ant manm konsèy dezinye yo pa pèmèt yo avanse vè nominasyon konsèy lan. Pami 3 pwen yo te diskite sou yo nan rankont lan, se sèlman kesyon ki gen rapò avèk dwa de vòt manm konsèy prezidansyèl lan ki te abòde epi adopte. Si majorite moun ki te la yo te deside ke sèlman 7 manm regilye konsèy lan ap gen dwa vote, René Jean Jumeau li menm ki te dezinye kòm obsèvatè nan konsèy lan pa Rasanbleman pou yon Antant Nasyonal, REN, li menase pou retire li nan pwosesis lan. si yo pa akòde li dwa de vòt. Pandan rankont sa a ki te dewoule samdi an, ebyen, jounal Le Nouvelliste te kontakte yon sous ki konfye yo te travay tou sou mekanism pou chwazi prezidan konsèy tranzisyon an. Aprè rankont sa a ki te dewoule samdi an, manm konsèy yo, yo dwe rankontre jodi dimanch lan ansanm avèk caricom nan lide pou prezante mekanism chwa prezidan konsèy prezidansyèl lan, chwa premye minis lan epi desizyon yo pou fikse sou kiyès ki ap genyen dwa pou vote. Sepandan rankont sa li menm li repòte pou lendi, y ap kontinye diskite ant manm dezinye yo dimanch sa pou yo kapab rive jwenn pi bon fòmil lan pou yo prezante bay caricom. Ann raple ke premyè rankont la te fèt vandredi 22 mas ant 9 manm konsèy prezidansyèl lan. Dezyèm rankont la li fèt yè e nan premyè rankont sa a, manm konsèy lan oubyen la plupart des membres du conseil présidentiel yo te klèman fè caricom konnen ke yo pap aksepte nomine oubyen alò ke nominasyon l pase pa ansyen premye minis Ariel Henry, selon manm konsèy lan, antre an fonksyon yo dwe pase pa sinyati yon akò politik ant tout aktè ki enplike nan mizanplas konsèy prezidansyèl lan. Se sa kèk manm nan konsèy la revandike. Wi, jisteman, answit premye minis AI Michel Patrick Boisvert li ta pran akt de akò sa epi pibliye l answit nan jounal Le Moniteur. Donk dezyèm rankont lan ki fèt yè ki pa genyen twò gran choz ki sòti ladan l. Lòt nouvèl ke nou ap pataje ansanm avèk ou, li toujou difisil pou èd imanitè li releye sitou nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, selon yon rapò ki pwodui pa Biwo Kowòdinasyon dè Zafè Imanitè dè Nasyon Zini, baraj woutye ak ensekirite anpeche Pwogram Alimantè Mondyal, PAM, livre nouriti ak plis pase 18 mil moun nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, Germina. Efektivman, OCHA li menm li note ke vyolans avèk ensekirite ki ap renye sou kapital peyi Dayiti, Pòtoprens, depi 29 fevriye a, li kontinye pètibe, li kontinye anpeche gravman operasyon èd imanitè pou ajans imanitè Nasyonzini yo avèk ONG. Paske wout yo bare pandan 3 jou konsekitif semèn nan, PAM li menm li pa t an mezi pou livre an total 18 800 pla cho nan Pòtoprens. Sou le plan sante, li rete difisil tou pou oryante pasyan yo vè des sites de déplacés, pou oryante pasyan yo ki ap evolye sou sit deplase yo vè etablisman sante. Sepandan, avèk soutyen Òganizasyon Panamerikèn de Sante, Òganizasyon Mondyal de la Sante, Sant Anbilansye Nasyonal, Lopital Inivèsite Lapè, Éléazar Germain, yo menm yo kapab yo resevwa epi trete de ka ijan. E OCHA note ke opital Bernard Meuze ki te ouvri pòt li la, li oblije sispann aktivite l semèn sa, paske genyen ensekirite a ki anpeche li travay. Ensekirite a egalman li afekte vaksinasyon woutin yo. Genyen kèlke etablisman sante ki ouvè pòt yo, demand sèvis vaksinasyon an yo ogmante tou swit avèk arive de deplasman vè de zòn kote ke yo pa t abityèlman loje livè. Se ant ot se pwen ke OCHA li abòde nan rapò sa pou montre kòman li difisil pou distribiye èd imanitè avèk popilasyon ki nan bezwen, patikilyèman nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Yè, Germina, genyen de moun ki te tande anpil bri, sitou moun ki abite nan ba lavil. Yo te tande anpil bri, yo te samdi 23 mas lan. Depi granm bonè nan maten, rafal zam otomatik t ap retanti nan santrevil lan, nan Klèsin egalman, e a Taba. Nouvelliste te aprann oprè don rivren ke bandi ame yo te atake baz brigad operasyon ak entèvansyon depatmantal BOID ki twouve li sou Fò Nasyonal. Kontakte pa Le Nouvelliste, Donel Lazarre, ki se kowòdonatè Synapoha a, te evoke, alò li te konfime pou genyen egalman, alò li te evoke, alò li te konfime sètènman genyen de tir nan paraj syèj bò èd lan, san toutfwa l pa konfime si syèj lan te, alò si bal yo oubyen mesye yo te vize dirèkteman syèj BOID lan. Li te enfòme ke atak ki te fèt se sou komisarya Taba lan, enben polisye yo te rive repouse li jiska 10 è nan maten. Tir yo te kontinye Fò Nasyonal. Depi 29 fevriye, gang regwoupe sou labèl Viv Ansanm y ap miltipliye atak kowòdone kont batiman polis ak lòt sit estratejik. Plis pase yon dizèn komisarya ak sou-komisarya deja ensandye, genyen 2 pli enpòtan prizon rejyon metwopolitèn nan ki vide de detni yo. Vwala, antwot pwen nou te gen pou nou te pataje avèk ou nan Telegram Aktyalite maten an. N raple ke polisye yo apati de demen lendi 25 mas lan, y ap kapab chanje chèk yo nan nenpòt ki bank nan kapital lan. Se enfòmasyon ke Synapoha te pataje ansanm avèk nou. Se yon desizyon ke gouvènman li pran. Se polisye avèk manm administratif yo k ap genyen privilèj sa apati de demen. N ap pran poz nan Jèmina. Retou nou pral pèmèt nou tande 2 antretyen nou te reyalize ansanm avèk 2 pèsonalite okou de semèn nan. Antretyen n ap redifize yo, se antretyen nou te reyalize ansanm avèk pwofesè Patrice Dalancourt ak Emmanuel Ménard. Rete branche Magik 9, n ap tounen talè. Aktyalite. Branche sou radyo Magik 9, nou kontan pote nimewo panèl majik sa pou ou, jan n te anonse l, se avèk Telegram nan nou pral pase avèk difizyon antretyen sa, panèl majik. Antretyen sa yo, panèl majik te reyalize avèk pwofesè Patrice Dalancourt ak Emmanuel Ménard, tou de sou konjonkti lan. La, n ap pase Emmanuel Ménard dabò, pito Patrice Dalancourt, pwofesè Patrice Dalancourt, ki te abòde avèk nou plizyè pwen sou aktyalite a. Bòn ekout. Dalancourt, pwofesè Dalancourt, bonjou, byenveni sou Magik 9. Bonjour, messieurs. Merci. Bonjour, merci. Bonjour à tous les auditeurs. Bonjour, bonjour, pwofesè Dalancourt. Mèsi dèske w ap reponn avèk envitasyon nou maten an. Bon, ti bat bouch la, se pretèks ki fè nou pral fè li. Se yon nòt ke ou pibliye sou rezo sosyo yo, kote ou entèpele pa sitiyasyon densekirite ke peyi a ap viv e ou retounen sou fondman nasyon an, e sa k te fonde li, e ou fè apèl notaman avèk Fòs Ame Dayiti pou l kapab manifeste li nan yon sitiyasyon ki ase kritik. Men nou, anvan nou ale kòmante apèl sa a avèk ou kòm ansenyan e pwofesè Dalancourt, kijan w ap viv kriz densekirite ke peyi a li konnen pandan dènyè semèn sa yo, ki notaman afekte fonksyonman etablisman eskolè yo, afekte kesyon ansenyan nan peyi a, pwofesè Dalancourt? Bon, c'est sûr que kriz n ap viv la, literalman ap tiye ansèyman an, a tous les niveaux. M t ap koute n talè, efektivman, wè, m t ap wè tout konpleksite pwoblèm nan. Antre paran k ap plenyen, k ap peye pou anyen, pwofesè ki malgre tout se pa zèb yo manje, fòk yo viv. E etablisman eskolè, nou pral sezi a la rantre kantite lekòl ki pral fèmen paske yo pa reyisi travèse peryòd la finansyèman, ekonomikman. E nou pral sezi wè tou, lè n ap reyisi relouvri pou de bon, ke nou p ap gen ase pwofesè ankò paske gen anpil ki bay dèn. Bon, sa se yon aspè. Koulye a, nou retounen nan timoun yo, podyab. Onètman, fwa sa a, m pa konnen. Paske m toujou patizan ke dèk se posib, yo fè timoun yo travay. Men aprè, yè maten, m te nan Petyonvil lakay mwen, m ap gade timoun k ap sove. Lè panik la kòmanse. Bon, ça m'a fait mal, et franchement, je me dis, bon, m pa konnen. Ça m'a donné une hésitation cette fois-ci. Canal Plus, Télé. M pa konnen, tankou zwazo voye wòch sou yo. Ça m'a fait mal. Alors, finalement, bon, il est bon, effectivement, de faire travailler les enfants chaque fois que c'est possible, mais sans mettre leur vie et leur sécurité en danger. Fò nou konnen tou ke nou p ap sove yon ane eskolè. N ap sove ekilib timoun yo. L'année scolaire est foutue, n'ayons pas peur des mots. M espere ke minis la ap gen kouraj di ke c'est une année blanche, ke l pa pral gaspiye tit diplòm nasyonal yo pou ba yo paske p ap gen okenn valè, yon pseudo ou swadizan egzamen nasyonal, ke l fondamantal, ke l bakaloreya, paske pa t ap gen okenn valè. Fò gen kouraj asime. Si m pran elèv pa egzanp, nevyèm ane, segondè 4, De klas de segondè 1 a segondè 4, tout fè total la, yo pèdi yon ane eskolè deja, an tou, an tou, kaziman, an nonb de mwa dabsans, etsetera. Ane sa a, bon, m ap travay ak kèlkezyen a distans, jan nou kapab. Men se menm pa chak fwa ke yo kapab vin nan randevou a sou telefòn. Donk, fò èt klè, de ce côté-là, c'est une catastrophe. C'est une catastrophe. An menm tan ou di. Men gen, men. Vas-y, vas-y Robenson. Non men gen yon aspè m te vle ajoute, e sa ou konn soulinye li. E se vrè ke nan Pòtoprens lan la a, nan aire métropolitaine nan, komin ki kole ansanm avèk yo a la a, e sitiyasyon an ekstrèmman konplike, lekòl pa ka fonksyone. Men gen anpil kote an pwovens, la m panse avèk lakay mwen pa egzanp, la vallée de Jacmel, sitiyasyon an relativman kalm, lekòl ap fonksyone ladan yo. Wi, erezman. E ou toujou lanse apèl pou di kote lekòl ka fonksyone, fòk lekòl fonksyone, kote lekòl kapab fonksyone, kote timoun yo kapab ale an sekirite lekòl. C'est vrai, c'est vrai, vous avez raison. Mais quand même, le problème du diplôme national, qualificatif national pou diplòm nan rete pou mwen, ou konprann? Wi, men an menm tan, pwofesè, w ap di ke se yon ane eskolè ki fouti. E la nou sèlman an mas, e ann ta di ke kondisyon yo ta apeze dan youn ou de semèn k ap vini la, e si ministè a ta fè de refleksyon pou li modifye kalandriye fèmti klas yo, èske pa gen mwayen pou ta sove ane akademik lan kanmenm? C'est une hypothèse, c'est une hypothèse à laquelle je ne crois pas beaucoup parce que, en général, toutes les fois que nou eseye travay pandan les chaleurs d'été, sof ke li pa janm fèt. Toujou anonse yo pral fè l, nou pa janm reyisi fè l, menm sou jiska fen jiyè. Men c'est une hypothèse. Lè sa a, n ap chevoche sou lòt ane. Onètman, la, jodi a, m pa fouti ba w repons klè sou sa. Paske. Wi, nou konprann, piske sa yo pa, anpil nan kondisyon ki fè lekòl la pa fèt la, li pa depann ni de mwen, ni de ou, ni de ministè a, ni de ansenyan, ni de, li pa depann de pèsonn moun ki konsène pa. Pèsonn moun. Wi, toutafè. E nou pa gen dwa sakrifye, efektivman, jan m te siyale la, elèv an pwovens ki reyisi travay, nou pa gen dwa sakrifye yo nonplis. Pwoblèm nan gen yon pakèt paramèt la, spontaneman, bridsoukou, m pa kab reponn ou. Mentnan, pwofesè Dalancourt, ou gen yon long eksperyans nan ansèyman nan peyi a. E èske sa n ap viv la la, an tèm de perturbation des activités scolaires pandan la, nou remonte menm jiska 2018, de 2018 jiska jodi a la, lekòl pa janm an pè, lekòl pa janm fonksyone an pè. Èske te gen yon moman nan istwa nou, nan istwa resant nou, pandan dènyè deseni yo, ke nou te viv yon sitiyasyon parèy? Oh non, m pa kwè, m pa kwè. Gen lontan konn gen de pètibasyon nan lekòl, se vrè. Men se de pètibasyon ki konn dire 3, 4 jou. Tandis ke la mentnan se prèske fonksyònman nòmal la ki devni yon bagay etonan. Non, m pa kwè nou janm viv sitiyasyon konsa nan nivo eskolè la. Pou la senp e bòn rezon dayè ke peyi a pa janm viv yon sitiyasyon konparab a sa ke n ap viv koulye a. Wè. Se pou sa mwen rele anmwe, paske mwen, nou de mwens an mwen o peyi. N ap tounen yon kote. E nou pa t janm viv yon sitiyasyon konsa, ni a l'échelon de la vie sociale, de la vie économique et de la vie scolaire non plus, et académique, certainement pas. Certainement pas. Se pou sa tout moun di pou yo dekouvri. Men an menm tan tou, men an menm tan tou, pwofesè, ministè pa ka rete konsa pou l di, bon, mezanmi, ane eskolè la, li pèdi, ann gade pou n wè pou yon lòt ane eskolè, e sa n ap fè nan lòt ane eskolè la. Èske pa gon fason yo kapab fè yon akonmodman, e gade si sitiyasyon p ap vin, bon, paske pèspektiv la, se ta ideyalman pou ke sitiyasyon ta vin kalm, e gang yo ta jwenn yon fòmil pou ke yo kontrekare yo, e pou pèmèt timoun yo al lekòl. Èske ministè kapab senpleman di ane a pèdi? Jan w ap eksplike l la la. Non, li pa kab di l konsa. Dizon ke l twò bonè pou l di l. Fò l bay chans la toujou. Men fò l prevwa ipotèz sa a kanmenm, wi. Paske n ap plede fè pwomosyon otomatik sou pwogram al li. Men kanmenm, minis la gen yon responsabilite tou de garanti la validite nasyonal e entènasyonal de diplòm ke l pral bay. Ou wè sa m vle di w la?